Mwen bagay sa, se gwo koze. Ti patnè a te konn vin la, i pa vin ankò. Bon, i jwenn Chèlann nan lari, i di Chèlann se vann m vann li avèk Chèlann. Bon, i jous oze, i di wi. M tèlman pran kòb nan men l. I di Chèlann tout bagay sa yo. Kounye a men i te konn vin la, i pa vin ankò. Ou wè sa m ap fè la, kidonk m ap oblije m ap met pye m nan dlo. Wi, m ap oblije m ap met pye m nan dlo. E m te di m t ap ay kay Pè Lolo, fò m ale pou m ay kay Pè Lolo. I mèt se pa jodi, se pa demen. O, fò m ay kay Pè Lolo kanmenm pou m konn tout sa k ap pase yo. Bon, menm Chèlann nan menm kounye a si w wè l antre, lè gade w wè l soti, l antre, lè gade w wè l soti, m pa konn se te renmen li vin renmen avèk ti gason an, si li vin asèpte, m pa gen kontwòl anyen ankò. Mezanmi, ee, bagay sa di. Ou wè si m pa konnen tou. Chèlann? Hey! Chèlann pa ap sòti men kote m chita ou fè kòmsi w pa wè m Chèlann ou voye tèt ou jous lòtbò. Gyèt mesye. Yo, ak gen la frè m? Monchè nèg poze frè m. Chèlann, ou pa tande si m pale avè w? Chèlann, ou pa tande si m pale avè w? Manman, ou wè soti m ap soti. W ap ban m pote yon bagay pou ou? Soti w ap soti, si m ap ba w pote yon bagay pou mwen. Hehehey! Ah, kounye a Chèlann, sa m te panse a se sa vre, manti? Se konsa ou vin devni devan m. Kounye a mwen avè w nou de granmoun, nou de majè andedan ti tèt kay papa w te mouri kite pou mwen an, manti? Manman, Chèlann. Sa w ap di a l ap pran anpil tan, si pou m pran yon chèz pou m chita pou m konnen oubyen si m mèt ale lè m fini w a pale. Ah ok, ou mèt ale cheri. M p ap ba w pot anyen pou mwen, kidonk ou mèt ale. Lè w a vini, si gen tan, n a pale. Ka petèt sa ke ou gen pou di an li enteresan, men m t ap renmen konnen l wi. Ou mèt ale Chèlann. E pa sòti ou t ap sòti? Ou pa t gentan pran wout la pou te sòti Chèlann? Ou mèt ale. Ya menn. Yeah, se James. Enhen. Ya, se mwen menm tou. Monchè, sa w konnen k pase la bro? E, yeah, wi se mwen menm frè m. Ya, ou pa okipe non. Ah ok ok. Monchè yon bagay m vle pale ansanm avèk ou la bro e m swete w kòmsi mete w nan sans mwen jis pou w kapab konprann mwen. Ebyen kòm m di w ale ou pa ale Chèlann, kòm ou mande si w ka pran chèz pou w chita kidonk ou mèt pran ti tèt chèz mete la m ap pale avè w. Si w vle wi. Non, genlè Chèlann, si Chèlann ta pèmèt li ta renmen ak ti sanzave sa, m ap tou touye l, m ap vann li. Ou di m al pran chèz pou manman epi w ap pale pou kont ou. Wi, m ka pale pou kò m cheri. M ka pale pou kò m cheri paske m granmoun. M wè lavi ap toumante m. Fò m ka pale pou kò m. Ok. E wi, an palan de sa, èske. An palan de sa, èske kòm m wè ti gason an pa janm vin la ankò, èske w toujou rankontre l nan lari a oubyen ou wè l oubyen w pa wè l? Manman. Cheri. Se mwen k pou ta poze w yon kesyon konsa si dyaspora w la pa vin wè w. Wouyy fè m ri. Sa k pase? Tout la fè m ri. Ebyen ou wè Chedou, Depi kèk jou, m ap swiv ou. Ok, ok. Monchè, yon bagay ki rive m, e se yon bagay kòmsi m pa t janm panse ki te kapab rive m, men ki vin rive m la, bon. Nan yon sitiyasyon la frè m, m pa wè kisa pou m fè menm. Ya, monchè kisa l ye? Monchè se yon dam m rekonèt sou katye a ansyen tan. Ou konprann depi lè m ti katkat e m wè dam sa. Ya, e wi, dam eh Manèt, eh Manèt. Yes, monchè sa w konnen l vin fè m la? Monchè m vin nan yon sitiyasyon frè m, m prezante m lakay li. Kòm yon moun ki genyen, ki gen byen, paske mwen tande nan zòn nan, se sa l toujou ap di, e pou pitit li pran yon nèg, fò nèg sa genyen, fò nèg sa vwayaje, fò nèg sa gen aki oubyen ake, ki jan yo di l la? Yes. M ap esplike w, tann mwen m ap pale avè w. Sa w konnen k rive frè m? Monchè m parèt lòt bò a. Monchè yon djèt prive tonton m genyen. Tonton m te vann sa depi lontan, lontan, lontan. Tonton m te vann li pou l te ka al nan Biden. Monchè, m moutre l foto djèt sa a. M pran kèk vye, yon seri de vye paspò tonton m ki fini. M pran yo, m moutre manzè foto yo, frè m. Hey! Tèt li pran van. Yeah! Tèt li pran van, frè m. Li tou di m, li gen yon ti demwazèl ki rele Sherland, li tou di m, ah fanm sa se fanm mwen li ye. Enben kounye a sa k rive frè m? Monchè, mwen menm m voye papa m al lakay li, m panse se yon bagay serye, m al lakay li ak gwo ponyèt. M parèt ak gwo zam mwen, ou konnen tonton m gen yon seri de rad, ansyen rad li te konn achte pou l fè komedyen, m pran yo m mete sou mwen frè m, m ale an chèf. Lè m rive lòt bò sa, m chita m ouvè kò m, m panse m pral byen pase. Ah! Se rete m rete m tande yon vaz pise pati nan figi m pouf! Ou konnen pise granmoun nèg pa m pa gen mo, pa gen bon sant frè m. Monchè, mwen k ta pou di w, m ap mache nan lari a mouch ap swiv mwen frè m. Monchè, bagay yo anpil pou frè w frè m. Enhen. Jan w tande a, jan w tande a nèg. Monchè men kisa k vin genyen kounye a la? Kounye a la, e mwen, m potko janm wè ti dam nan. E m vin wè ti dam nan la, frè m, m pa wè lòt moun ankò pou kòmsi ki ka fè mennaj mwen, se li menm. Se la bagay la rèd pou mwen an. M vin gen yon santiman k ap debòde nan kè m pou ti dam sa a. Anfen. Kounye a la, m pa wè ki pye m pral met devan pou m vin di l m renmen l tout bon. Sa vle di se yon bagay fòse ki t ap fèt, se yon bagay pou lajan. Ou konprann se pou lajan manman l te vann mwen l. E kounye a la, bon, men bagay la vin tout bon, li vin serye la. Bon, m pa wè sa pou m fè, e pou rezon sa fè, e mwen ekri w la. Mwen ekri w, m pa jwenn ou, m rele w, jis pou w ka di m kisa w panse nan ka sa, kisa w wè m ka fè, bro. Paske m konnen ou menm se big patnè m ou ye, ou p ap lage m nan twou menm. E jan w tande a, Ibi, jan w tande a, frè m. Jan w tande a, gason. Oh, prezante l eskiz mwen. Epi aprè m ka vin sou li ti pa ti pa avèk bagay renmen an. Men e kon m te gentan al sou li blout la, e m gentan di madanm mwen li obligasyon m ap fòse l pou l bo m pou yon seri de bagay, kòman m pral rezoud sa kounya? Ok. Ok, ton jènjan. Ton mayè. Sa w di yo bon vre. Ale sou li, fè ti pale avè l, fè l konprann kèk bagay, epi aprè, achte ti flè bagay, ti chokola.